fèt, sa k ap fèt tout moun YouTube mwen yo, mwen se Katie Beauty, jodi an m vini avèk yon lòt videyo pou nou nan kijan pou fè perik. But anvan mwen montre nou kijan pou fè perik lan, fòk mwen montre nou tout basic yo anvan, tout step ki nesesè pou ka fè perik lan. Ok, m ap mande w si w poko abòne pou abòne chanèl lan, m ap di w ke m renmen w anpil, mèsi bokou paske w te fè sa. E si w ap gade m la, pataje chanèl la avèk fanmi w, avèk zanmi w pou yo ka toujou vin fè pati fanmi an, pou n ka fè yon bèl beauty family, ok? So, sa k ap enpòtan pou m montre nou anvan nou kòmanse chanèl lan, fòk nou ba mete kamera sou tèt mannken yo pou n konn diferan tip tèt mannken ki genyen pou ka fè. Devan nou la, nou gen 3 tip tèt mannken. Nou gen mannken sa, nou gen mannken sa, epi nou gen kòmsi pi fò tip tèt mannken plastik sa. Jan nou wè an la, se egwi m met ladann paske pou di moun yo, sa pa reyalistik pou fè yon tèt, yon perik ladann paske pa gen tèt moun ki piti konsa. Ou konprann? Pa gen tèt moun ki gen ti fòm piti sa yo. Sa vrèman piti. Bon, sa ki enpòtan se paske ou ka use canvas, canvas tèt sa yo. Canvas, m di l an kreyòl, m pa konn si yo konn di canvas an kreyòl. Ok, so jan nou ap gade an la, sa se yon nimewo 21. Jan nou wè la, e sa mwen plis itilize pou tèt mwen. E pou tèt sa nou wè li pi sal paske ou konnen m met makiyaj epi mwen joli cheve. E sa k fè li konsa. Nou wè kòmsi se yon bagay ki vrèman sal. But pa enkyete w, li pa ankenn sal, se makiyaj ki ladan l, se mwen ki itilize l. Epi sa, mwen itilize sa pou kòmsi pou tèt lòt moun, tankou ki pi gwo ke tèt mwen. Ok, so jan nou konnen an, pifò tèt moun gen e 22, e 22, e 22 kou timoun yo, men nimewo dèyè yo. Pifò tèt moun se 22 inch li ye. Pa m nan, nimewo tèt mwen se 21, tèt, avè tèt mwen yon ti jan pi piti ke majorite moun. Ok, 22 inch lan, li, m pral ban nou konbyen li ye nan santimèt pou ka konnen. 22 inch se 56 santimèt e 21 se 50, se 53.5 li ye. Lè w gen 21 an, 53.5, ou konprann? So, jan n ap gade an la, se sa m ap use. But, kijan pou konnen, kesyon an se kijan pou konnen ki nimewo tèt ou ye. Kijan pou konnen ki nimewo tèt ou ye, w ap bezwen pou gen ti bagay sa yo. Tankou ti bagay e moun konn koud lan. Ou konprann ti sa, sa, wè, men l nan men m la. Tout bagay sa yo, w ap jwenn yo sou Amazon. Li vrèman enpòtan, lè w ap pran meziman tèt ou, ou fè wonn pwa tèt ou, ou konprann? Ou kòmanse l konsa. Kòz mwen gon perik, m gentan konnen 21 m ye. Mwen gon perik, wè, ou kòmanse l konsa, ou mete l konsa. Sou sa l rive an e sou sa l ye. Pou kounya la, ban m wè. Paske m gon perik nan tèt mwen, li di m gen 23 inch. But, si m retire perik sa nan tèt mwen, n ap wè mwen gen 21 inch. M ap mete yon videyo sou kote lan pou n ka wè jan m te mezire l sou tèt mannken an. But, lè w ap mezire tèt ou, make sure ke w pa griyen nan tèt ou, pa gen cheve, pa gen anyen, pou w ka konnen pou mezire li konsa pou w ka rive. Talè. Pou mezire li konsa pou w ka rive sou nimewo ou vle an. Bon, m pran san m pou m sere l nan sans mwen. La, ou konprann? Li still di m gen 23, ok? But nou konnen e 22, e 21 m genyen paske m di nou sa. So, epi tou lè w fini, kankou lè w ap met lace frontal lan, ou mezire l kòmsi la. Rive nan mitan tèt ou. La, avèk mitan tèt mwen, m konnen li 4 inch. 4 inch. Paske pa bliye ke lace frontal lan e la, la, li pa kòmsi devan sou liy cheve w. Paske ou pa vle pou cheve w rache. So, fòk li sou fwontèn ou. So, m konnen 4 li ye. 4 li ye pou majorite moun. 4, gen moun ki 5 selon tèt ou. Apre sa, ou pran 2 zòrèy an zòrèy pou mezire li. Se kote w ap mete lace lan, kote w pral kole lace lan, oubyen, e, closure an. Ou konprann closure an, oubyen lace lan, ou mete l la konsa pou ka mezire li, pou ka konn gwosè tèt ou. Apre sa, ou ka fè youn, ou fè sa a la. Paske ou bezwen pou lè w met perik la nan tèt moun. Koz m te fè erè sa deja. So, lè w met perik la nan tèt moun pou li mezi tèt moun nan, pou l pa twò gwo, pou l pa twò piti. Nou konprann sa m di an? So, m te fè anpil erè sa, kote m te konn fè perik la twò gwo pou tèt mwen, oubyen twò piti, tankou m ka di ti perik sa, paske m tèlman koupe lace lan, li yon ti jan vin twò piti nan dèyè an, so m oblije tache l avèk epeng cheve. Wi. So, jan m ap di nou an la. So, apre sa, ou pral bezwen yon tripod. Tripod lan, se sa. Ou bezwen yon bagay pou lè w ap fè cheve an, wè men ni. Pou lè w ap fè cheve an, pou ka met cheve an chita sou li, ki pa bouje tankou se yon tèt moun li ye. Ou konprann? So, jan nou wè la, m pral montre nou kijan, m pral demontre nou kijan mwen mete li nan tripod lan la. M monte li pou n ka wè. Ok. Mezanmi, wonk cheve m. Ok, nou wè m mete l ladan la. Li rete. So, lè m ap met cheve an, se konsa m met cheve an sou bagay sa yo. M pral pran yon perik ke m gen la pou m ka fè demonstrasyon. Make sure ke nimewo 21 an dèyè. Nou wè? Jan perik la chita ladan. So, se konsa, lè kòmsi lè w pral koud cheve an, se konsa l ap ye pou w ka konnen kijan, kòman tèt moun nan ap ye, nou wè jan devan an, tout bagay sa yo. M ap vire l pou n ka wè cheve an pa penyen. Nou wè jan m plase l ladan. So, se konsa w ap plase cheve an pou w ka fè makiyaj moun nan. Ok, so e sa m te pote pou nou kòm premye enfòmasyon, kòm premye klas. E m ap mete rès klas yo pou nou. Pa bliye pou nou pataje videyo an, eme, kòmante, poze m kesyon, si w gen kesyon pou vle m poze, tout bagay sa yo. Oh, m pa ka fè sa, m bliye! Lè w ap koud cheve, lè w ap koud cheve an, men egwi yo, egwi w ap bezwen yo. Men m renmen use egwi sa yo, egwi koube an. Egwi koube an pi fasil pou ou, just fè l konsa. Epi w ap bezwen achte fil nylon, pa achte fil koton. Fil koton pa bon ditou. Achte fil nylon pou ka fè li. Paske timoun, pa pèdi tan nou, ok? Ok, jan nou an la, men ni. M di nou ok, se videyo sa m te pote pou nou, ke m renmen nou anpil, je vous aime. Bye, mèsi paske w te gade videyo an, e n ap tann nou ankò, ok? Sa se pati 1 an li, pa part 1 nan, ap gon part 2, ap gon part 2, koz m pa vle fè videyo an twò long pou nou pa konprann, so m ap fè l an 3 pati pou nou, pou n ka gen plis konprann.